Depi ou pa ti sousou, yo di ou frekan. Bonjou, bonswa, se mezanmi pou nou sali. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou pa rapò de tit videyo a. Nou ka wè ki videyo li ye, se ke se de Milova tal jete pitit, èske se vre? La pitit gen lò, hein? Nan gwo lopital Kanapevè pou yon moun al jete yon pitit. Woy, yon bagay m ap pase nan zòrèy mwen. Anvan m antre nan videyo a, m ap pwofite salye chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl la, ou menm ki te voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Byenveni paske ou nan team paw la e m ap envite w pase abòne avèk chanèl Pierre Keyla pou w ka konnen tout ti bagay de Nephtalie. Èske Nephtalie se yon zèyèz tout bon vre? N ap wè, n ap jwenn prank, challenge, story, tout bagay ke nou ta anvi konnen de Nephtalie e n ap jwenn li. Mwen pral kite nou pran yon ti tan pou nou abòne epi m ap tounen back. Mèsi paske ou gentan abòne, ou gentan fè team paw la, kisa ou ta renmen tande de Milova jodi a? Jodi a n ap pale de Milova. Milova te malad, li pa t santi l trè byen, li te endispoze, li te ale lopital. Men apre lè l te vin sot lopital la, li te di pou yo te poze l kesyon e l t ap reponn kesyon yo. Men te gen yon pakèt moun ki te ap mal pale, gen yon pakèt moun ki te ap byen pale, ki t ap di l, Mwen swete ou anfòm. Gen sa ki t ap swete li pou li mouri. Moun nan pa fanmi nou. Kòman moun nan pa zanmi w, ou pa rekonèt moun nan, kòman fè pou w ap swete yon lòt moun ki mouri? E si te yon fanmi pa w ki te nan ka Milova, ki te nan plas Milova, ki te malad, èske w ta pral swete lanmò pou moun sa? Fòk nou konnen ke nou pa kamarad yon moun, nou pa zanmi yon moun, nou pa sipoze twò kole sou moun konsa, hein. Nou kole twòp sou moun yo, hein. Mwen pral antre nan videyo a pou nou ka wè ki kesyon ke yo t ap poze Milova e Milova t ap reponn. Ok, ann swiv ansanm. Ok, nou pral kòmanse antre nan kesyon yo. Kot MK li nan janm mwen? Konbyen fwa li di nou konsa ke MK pa ret lakay li, MK pa sesi, MK se mennaj ou, ou t ap di yon lòt bagay? Kesyon k ap reponn. Ou ansent, wi, pou Konpa, paske se Konpa k te di l ansent, li oblije di pou Konpa. Mwen te wè ou lopital ou tal jete pitit la wi bebe mwen tal jete pitit la wi ou pa gen banann kitel pou ou love. Kèl repons. Kounya nap di se frekan frekan men nou pa wè se nou menm ki chache repons sa poul ba nou. Depi yon moun al lopital kounya se pitit wal jete? Oh my. Fòk nou konnen ke se pa tout kesyon nou poze yon moun. Moun nan nou te tande li te di ke èske li te ouvè bouch li, li te di konsa ke li te ansent. Li jis te make yon bagay sou Instagram li, li te make future maman, men li pat janm esplike nou pou li te di nou e li te ansent. Men nou rete la nap pibliye l nap di wi li ansent, wi li ansent. Fò konnen ke nan lavi sa, si yon moun ta deside fè yon pitit, se avèk yon kè kontan pou li fè pitit la, paske yon pitit se yon benediksyon. Tout moun ou wè k ap lave bouch yo sou yon pitit yon moun, konnen moun sa se mouch l ap pouse, li p ap janm gen pitit nan vi l, paske si l te gen pitit, m pa kwè l t ap vin lave bouch li sou yon lòt pitit moun. Mwen menm, mwen di sa. Li fè konnen ke lè y ap jete pitit pa yo, lè y ap jete pa yo, se konprime oswa bò lopital jeneral la y al depanse 500 goud. y al depanse 500 goud. Li menm se lopital Kanapevè, li t al retire pa l la, sa vle di pitit pa l la gen on lò ladan l, pitit pa l la koute chè. Pou l retire on pitit, li koute chè. Nou menm se on grenn byè nou achte, yon grenn sikotèks n achte pou nou jete pitit pa nou an. Li menm pa l la, li depanse anpil lajan pou li, ok. Apre pou yo ka di m maledve wi pou m ta bezwen jete on pitit se nan lopital Kanapevè, byen chè, lè ou parèt yo mande w 25 mil goud. Ban m di nou yon bagay, moun k ap mache di m ansent lan, 1, mwen granmoun, si m ta ansent, li t ap yon fyète pou mwen. Mwen sa pa t ap deranje m, ok. N ap fin li rès videyo, rès mesaj lan, because mwen pa pou wè tout, paske kote m ap edit videyo a, mwen pa ka fin wè tout nèt. Paske si moun nan ta panse, li t ap vrèman kontan. Si moun nan bezwen yon timoun, nou pa konnen nan ki nesesite moun nan ye, si l pa bezwen yon pitit, a si l bezwen yon pitit, nou jis rete la, n ap voye moute, n ap blablabla. Tèlman nou pa konn sa pou nou fè avèk bouch nou. Bouch nou se manje pou nou bay ladan, pou nou bay, men e pa pou fè moun mal, pou nou detwi moun. Ok! Pa detwi moun avèk bouch nou. Men vant ki gen bebe MK 2 mwa. Men vant lan timoun. Nou wè vant lan? Sa se vant ki gen bebe 2 mwa. Bebe MK a nan wout pou l vini. Paske m pa byen ak Fednaelle. Sa se pa kesyon pou nou poze l, Fedna te esplike men poukisa ke Milova pat jwe nan feyton ke li te fè a. Nou retounen still ap poze kesyon pou sa l gen a Fednaelle. Ok, li byen reponn nou, ok, li pa byen avèk Fednaelle, se sak fè li pa jwe a Fednaelle. Menm bouch kap di Milova yo renmen nan se menm bouch sa ankò kap trèt Milova. Paske n ap di moun nan nou renmen l, kan nou tande yon ti bagay de moun nan, n ap di, moun sa, li pa bon. Nou gentan ap trèt li. Ok, menm si li ta mennaj, menm si li ta mennaj MK, m pa wè kote sa regade nou. Menm si li ta ansent pou MK, èske lè nou konnen ke li ansent pou MK, èske nou ta pral okipe pitit la pou li? Kisa ke nou ta pral fè pou pitit la? Nothing. Nou pa ta pral fè anyen pou pitit la. Because nou jis bezwen konnen vi prive moun. Sa, sèlman sa nou pwòp. N ap plede di, ok, men yon bagay mwen pa renmen lè nou di ankò, n ap plede di konsa ke nou pa renmen moun nan, moun nan pa ba nou love, epi nou still kole la anba afè moun nan, pou n ap chache konnen, pou n ap djigèt moun nan, djigèt moun nan, djigèt moun nan, djigèt moun nan. Li pa fè sans, hein. Gen kèk bagay ki oblije ekri nenpòt jan sa ye, ap gen yon moun ki ekri yo. Sa vle di, se pa denigre m ap denigre pèsòn. Majorite jèn fi nan peyi m, yo fè anpil efò. Yo fè efò pou yo kenbe ti kò yo pwòp. N ap fin li rès bagay la paske mwen pa wè, se sèl ti bout anlè sa mwen ka wè. Yes, sa l di a, se gen yon pwen verite ladan l, men gen anpil moun ki pa konnen sa, ti cheri. Se la m ap mete fen avèk ti videyo a. Si w te enjoy ti videyo a, pa bliye voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou ka fè Team Neftali. Sa m ap di nou, chak grenn abòne m, depi nou pa ka pale byen pou yon moun, pa pale mal de moun nan. Si nou wè nou ta pral di yon bagay, se fèmen bouch nou, kite moun nan jis gade bagay moun nan, epi pa pale. Bye! Se te zanmi pa w, Neftali.